Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? Byen. Kijan w rele? Mwen rele Wetni. Wetni. Ou konn kiyès mwen ye? Wi. Kiyès mwen ye? Ou se kowona. Kowona. Wi, m se kowona menm. Ou konn sentòm mwen yo? Wi. Ki sentòm yo ye? Ou bay tous. M bay tous. Kisa m fè ankò? Ou bay tèt fè mal ak fyèv. M bay tèt fè mal ak fyèv. M pa fè anyen ankò? Wi. Kisa m fè? Ou fè moun pa ka respire byen. M fè moun pa ka respire byen. Heen! M kontan. M konn tout sentòm mwen yo. Ebyen, se tout sa m pral fè w kounya la. Non, ou pa ka fè m sa. Sa fè m pa ka fè w sa? M ap detwi w. Non, ou pa ka detwi m. Kijan w pral fè detwi m nan? M trè fò. Depi mwen swiv tout règ ijyèn yo, depi mwen itilize kout bra mwen pou touse ou etènye, depi mwen itilize kach-nen lè m ap soti, depi mwen rete nan yon distans de 2 mèt lè m ap pale ak yon moun. Depi mwen itilize jèl antibakteryèl pou dezenfekte men mwen. Depi mwen lave men mwen ak savon, ak dlo pwòp. Depi mwen itilize dlo ak klowòks pou netwaye kay mwen, m ap tiye tout jèm yo menm jan m ap fè. Non, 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 non! M ap fè sa k pi senp lan. M ap rete lakay mwen. Ou menm tou, rete lakay ou. L ap bon pou ou, pou fanmi w e pou mwen tou.